Bon, mezanmi, kòman nou ye? Ah, ti diven sa bon. Bon, bon ti kras ankò. Bon, mwen chwazi fè videyo sa a. Mwen jis vle fè yon ti rale de yon seri de bagay k ap pase kounye a, de fason anpil nan nou jèn fi pran bagay yo. Jiskaprezan mwen pa gen pwoblèm avèk yon moun ki konn sa l vle. Se toutafè nòmal nan lavi lè w ap viv. Fòk ou konn sa w vle, fòk ou konn sa ke w ap chèche. Men an menm tan tou, pandan ou konn sa w vle a, fòk ou ka konn sa w ka bay tou. Sa m vle di pa la, sa vrèman tris. Anpil nan nou menm jèn fi, jèn gason tou, le pli souvan nou toujou gen tandans pou nou pran yon nèg, fòk nèg sa gen yon degre. Sa se premye pwen an. Se nòmal, fòk nèg la gen yon degre. Men poukisa anpil nan nou menm, jèn fi, jèn gason, m pa pale avèk jèn fi sèlman, jèn gason tou, ou konnen ke ou vle yon nèg ki gen yon degre, pandansetan ou menm, ou pa menm fini high school. Anpil jèn gason konsa tou. Yo bezwen yon fanm ki gen yon degre nan men l, men nèg la, depi nan 9 grade, nèg la drop high school. Poukisa ou vle yon nèg ki pou ap travay, ki pou gen kòb, anpil lajan, pandansetan ou menm ou pa menm gen lajan, pandansetan ou pa menm ap travay? Ou vle yon nèg ki gen machin, pandansetan ou menm ou pa menm gen machin pou tèt pa w. Poukisa pou ou nan relasyon avèk yon nèg, ou gen tandans se nèg la ki pou fè this, se nèg la ki pou fè that, e pandansetan ou menm ou just like, ou just yon moun, tout bagay sipoze vin jwenn ou. Mwen ta renmen mande w, èske se paske ou panse oubyen ou met nan tèt ou, ti bout bagay devan Bondye ba ou a, se sèl ou menm sèlman ki genyen l? Oubyen se yon lò li ye, oubyen se yon dyaman li ye, ke nèg sa ap vin nan vi w, li sipoze fè this, li sipoze fè that, pandansetan ou menm ou pa menm bezwen fè anyen. Sa m vle fè w konprann, si w pran yon nèg ki gen yon degre, ou menm ou pa gen yon degre pou tèt pa w, trust me ti cheri, nèg sa pa nèg ou. L ap just ba w 2 kout bwa, li jete l. Paske ou pa nan nivo l. Si w pran yon nèg k ap travay ou menm ou p ap travay, trust me, nèg sa pa nèg ou. Lè l kòmanse fatige depanse twòp nan ou menm, ou menm ou pa ka bay anyen tou, l ap fatige avè w, l ap toujou cheat sou w, l ap toujou twonpe w. Paske ou pa vo anyen. Si w pran yon nèg ki gen machin, ou menm ou pa gen machin, l ap toujou yon pwoblèm. Paske nèg sa l ap ba w nenpòt manti, nenpòt jan, ou pa gen machin pou w al swiv li, ou pa gen machin pou w ta fè yon seri de bagay pou li, se sèl li menm sèl ki gen machin, sa vle di ou vin depan de li menm, sa se yon pwoblèm. Jèn fi alèkile, silvouplè. Pandansetan ke ou konn sa w vle, ou konn sa w ap chèche a, mwen swete ou menm tou fò w ka put something on the table also. Because, si se ou w ap pran, w ap pran, w ap pran, w pa janm bay, w ap toujou rete pa anyen, w ap toujou soufri, w ap toujou pran imilyasyon. Jan m di w la, mwen pa gen pwoblèm pou konn sa w vle. Men e ou menm, kisa w ka bay, kisa w vo? Depi nan night grade, 10 grade, ou kite high school pou al nan bal, pou al nan club, ou pa vle etidye, ou pa vle pase klas. Kounye a w gen 27 an, 28 an, 29 an sou tèt ou, menm yon high school diploma ou pa gen, ou gen 2 pitit nan mouda w, ou gen 3 pitit nan mouda w, epi ou bezwen yon nèg ki gen degre. Really? Ou kite high school depi nan 10 grade ou drop high school? Kounye a ou gen 30 an, ou gen 27 an, ou gen 35 an, avèk 3 pitit nan mouda w, 4 pitit nan mouda w, epi ou bezwen nèg ki gen degre, yon nèg ki gen kay, yon nèg ki gen machin, paske ou menm ou pa menm ka ofri nèg sa anyen tou. Sa vle di bout bagay ki devan w lan, se yon lò, se yon dyaman. Nèg sa li menm l ap vin nan vi w, l ap vin pran dyaman an, se li k pou peye pou dyaman an. Se pa vre? Lòt fanm yo, yo pa fanm. Fanm ki gen degre yo tou, yo pa fanm. Fanm k ap travay yo pa fanm. Fanm k ap redi di yo, yo pa fanm. Anpil nan nou menm tou met nan tèt nou. Lè n al kouche ba yon vagabon, vagabon an gwòs nou, vagabon ansent nou, relasyon pa mache, nou panse nou pral pran yon lòt nèg ki pa gen pitit oubyen yon lòt nèg ki egare, li gen yon degre, li ap travay, l ap fè gwo kòb, epi n ap di, l ap di se nèg nou. Non ti cheri ou pa gen nèg. L ap ba ou 2 kout bwa. Bon madanm ni sere, bon mennaj li sere. Ou menm ou anfòm, ou sexy, ou al nan gym ou fè kò w anfòm, tete w moute, bouda w pouse, ou al nan gym, of course, l ap toujou bezwen koupe w, l ap toujou bezwen avè w. Men ou pa gen sa a, l ap toujou kite w. Si w bezwen nèg ki gen degre, fòk ou gen yon degre. Ou bezwen nèg k ap travay, ou menm fòk ou ka travay tou. Ou bezwen nèg ki gen machin, at least fòk ou ka achte yon bout Toyota. Paske mwen se Toyota Ayisyen renmen. Lavi a pa konsa, se banm ma ba w. Paske ofiramezi ou wè nèg la ap fè sa pou ou, ofiramezi ou wè nèg la wè l ap bagay konsa, nèg la wè l pa ka fè anyen, ou pa janm ka ba l anyen, ou pa janm ka ba l anyen an return, sèlman se just ba l bòbòt, ba l bòbòt, ba l bòbòt. Se pa sèl ou sèlman ki gen bòbòt, yon jou l ap kite w. Paske gason pa viv sèlman de bòbòt sèlman. Paske anpil nan nou menm kwè nan devan bouboun nou, se sèl bouboun nou sèlman ki tout bagay. Se sa vle di, ti bout bouboun nou se li menm ki tout bagay. Mezanmi pran tèt nou. Tounen lekòl. Ou bezwen nèg ki gen degre, ou menm fòk ou gen degre tou, tounen lekòl. Ou bezwen nèg k ap travay, ki gen kòb, ou menm fòk ou ap travay tou, fòk ou gen kòb. Chak jou se nèg sa k ap mennen w soti, li k ap achte pou ou. Ou pa wè ou sanble ou vin ba, paske tout jounen se moun k ap fè pou ou, se nèg la k ap fè pou ou, ou menm ou pa menm ka fè anyen pou li. Ou pa gen nèg ti cheri, l ap ba w de twa kout bwa. Paske ou pa gen sa, ou pa gen yon degre pou tèt pa w, ou menm ou p ap travay. Se koupe l ap koupe. Ki bò w panse w gen nèg? Paske nèg la gen degre, ou pa gen degre. Nèg la ap travay, ou p ap travay. Nèg la gen machin, ou pa gen machin. Epi w ap di se nèg ou. Li pa nèg ou. Jis paske w al nan gym w ap fè mouda w pouse, ou w ap fè kò w sexy. Pa panse nèg la se de sa sèlman l ap viv. Ou bon nan imaj paske ou gen bèl figi, men ou pa bon pou sosyete paske ou pa ka reprezante. Al pran de twa pitit nan men vakabon nan lari a, fè nèg la fin bagay nou, epi ou pa tounen bak lekòl, epi al pran yon nèg ki gen degre, epi ou panse nèg sa la vin okipe w avèk tout pitit ou yo. L ap fè de twa semèn avè w, de twa mwa avè w, kan pwoblèm nan rive, l ap kite w, l ap vire do l l ale. Avèk tout pitit ou yo. Paske ou pa gen yon degre pou tèt pa w pou kontinye wout la. Paske ou se yon moun, ou se yon kokobe, ou toujou bezwen yon moun ki pou avè w, ki pou kontinye wout lan. Paske ou pa al lekòl, ou pa gen degre, ou p ap travay, ou pa gen machin. Sa vle di w ap toujou bezwen yon moun ki pou avè w nan wout la. Lè nèg sa wè se sèl li menm sèlman ki ka fè wout sa avè w, l ap fè w pase mizè. Ebyen mwen vle di nou, jèn fi, jèn gason alèkile, men mesaj mwen vle ba nou. Mezi wanga w, I mean mezi lajan w se mezi wanga w. Mezi tanga w se mezi mouda w. Sa w depoze sou tab la se li menm ou resevwa. Sa w bay la se li menm w ap resevwa. Ou pa gen lòt anyen w ap resevwa plis ke li menm. Paske tout rèstan yo se mizè w pral pase. Se imilyasyon w pral pran. Mezi lajan w, mezi wanga w. Mezi tanga w, mezi mouda w.